PAM TV. Bonjou, bonswa avèk tout super abòne PAM TV yo, ebyen nou pote yon lòt aktyalite pou ou, yon lòt news konsènan Blondedy Ferdinand avèk pwogram li an oubyen studio li a ke li te gen pou li ouvri jodi a la menm. Donk sa pase mal, tout bagay kraze, se videyo sa nou pote pou ou jodi a. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Nap envite chak grenn abòne PAM TV pou yo al abòne chanèl sa ki rele Bejin All Rich la konnya la. Nap jwenn link lan anba videyo sa. Pa bliye abòne chanèl Bejin All Rich. Nap jwenn tout dènye epizòd yo sou li, tout dènye aktyalite yo sou li. Yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl la, si ou poko fè sa, nap envite w fè sa konnya pou n kapab rantre nan gran fanmiy PAM TV an. Donk, jan nou te di l avan, aktyalite nou pote pou ou a se konsènan Blondedy Ferdinand li menm ki te gen pou l òganize grand ouverture e studio ke li te gen ke l ap ouvè an menm tan ki te shop tou, ki te gen, mèt di ki te gen prèske tout bagay nou konnen ki te ka gen anndan studio oubyen anndan shop. Ebyen, sa pase mal, pwogram kraze, deblozay, ann swiv ansanm avè m nan ti bout videyo sa. Ebyen videyo sa n sot gade a la se tout sa ki pase anndan an. Donk selon enfòmasyon ki genyen ta sanble se yon enkoni ki voye yon gaz anndan an e gaz sa fè anpil moun pete kouri, moun ap rele anmwey tou sa paske yo konnen gaz sa ou pa ka sipòte l. Ebyen atis la li menm pa t rete nan silans li te deside pale pou l di Bondye epanye lavi m se sa ki enpòtan pou mwen ok mèsi Jezi ou pa janm kite jalouzi fèm aji konsa aswè a mwen te ka pèdi lavim akoz de jalouzi donk sa atis la esplike li menm nan tweet la oubyen nan piblikasyon ke l fè a se yon kesyon de jalouzi donk se pito moun ki anfas li yo moun ki enmi l yo moun ki pa vle wè l yo ki kreye yon fason yo menm pou yo kraze yonn nan pi bèl bagay ke Blondedy ta pral reyalize Ayiti. Nou souvan ap di ke atis yo lè yo Etazini, lè yo gwo atis yo gen kòb, poukisa yo pa vin fè biznis Ayiti, poukisa yo pa bay moun travay Ayiti. Donk, si lè n ap plede di sa, atis yo yo menm, yo wè gen lòt atis ki vin fè bagay sa yo Ayiti, yo pa reyisi fè yo, yo kraze yo, ben n ap dekouraje whatever moun e n ap bay lòt atis ki di yo p ap fè biznis Ayiti yo rezon. Donk, m ap imajine m byen, si se te Sendomeng Blondedy te fè e biznis li an, sa pa t ap rive jan l rive a la. Li t ap trè trè difisil pou l pase jan l pase a la. Donk, se aktyalite sa ke nou pote pou ou, pou n te fè w konnen ke aktyèlman la, pwogram nan kraze, e Blondedy Ferdinand pèdi anpil bagay anndan an. E li menm di, se vi l ki pi enpòtan, se pa bagay ke l te genyen yo, se pa sa ke l te vin fè a ki enpòtan, men se vi l, paske l manke mouri pou yon koze de jalouzi. Donk, pa bliye kòmante, pa bliye abòne chanèl la, pa bliye pataje videyo sa. Tchaw! Mwen son ice dog. Moute sou beat m kraze l plat. Bitch. Pull up sou trap tankou smoke. Drip, drip tankou low baby. Twòp level, twòp fuck. Depi w tande m ou tou freaky. Bitch ou nan chanm la pran gigit. The same thing every day. Koule molly, boule piltri. Trap sa m chaje sòs nigga. Fuck fake k ap met plug nigga. Pa pè pikan m tankou anch nigga. M ap briye nan trap tankou lò nigga.